Èske yo ka depòte yon moun ki pati sou viza? Hein? Èske sa ka fèt? Ou ta renmen konnen? Èske ou ta renmen konnen? Enben, si ou ta renmen konnen, abòne avèk paj sa a, like, pataje l, epi videyo sa a, kite l. Zanmi m ki kòmante anba yon videyo ke m poste sou YouTube, m ap mande w al follow m sou YouTube. Misye di m janti, gen yon zanmi l ki pati 12 oktòb lan, yo voye l tounen. Hein! Èske ou konprann? E l pati sou viza travay. Donk, e si w ta renmen konnen èske yo kapab depòte moun sa, fè sa m di w fè a. Like, pataje, epi abone avèk paj la. Ok, an pasan, m ap fè w konnen ke nòmalman ou wè e paj TikTok sa ke m gen an, gade byen pou w wè, li gen plis ke 16 500 followers. Nou wè l ap pete plafon, nou wè li? M gen videyo ki a 100 konbyen mil, 160, 170 mil views. Donk, nan moman m ap pale avè w lan la, e m pa itilize kont sa ankò, jis paske nòmalman, m voye l al pase vakans Ozetazini. Ok? Mwen bezwen debloke kèlke paramèt ladan l. Donk, e telefòn ke m genyen an, mwen voye l Ozetazini pou l al fè yon 2 mwa. Si w ekri m, ou p ap jwenn mwen. Ekri m sou paj TikTok sa ke w ap swiv mwen an. Ok? Pa touye tèt ou, ekri m sou lòt kont sa ke w ap gade a. Men li gen 16 500 epik. Pa ekri m sou li non, pou le moman. Pa ekri m sou li. Paske depi yè, m voye l Ozetazini. Ok? Paske Etazini tou pre m nan la, se 10 minit. Ok? Byen, pa gen pwoblèm. Respè pou ou.